Ann al fè bagay. Bonjou, bonswa, fanmi zanmi YouTube mwen yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen kwè nou anfòm ak Granmèt lan. Jodi a, mwen tounen bak pou nou ak yon lòt videyo. Avan mwen ale pi lwen, mwen ap di yon gran mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, a tout moun ki pral abòne a chanèl la. Gen yon moun ki di m konsa, poukisa mwen pa mete chanèl la fanm chenèt la? Poukisa se fanm Moel Estime mwen mete? Si ou kwè moun nan gen yon bon ide, ekri m li nan kòmantè a. Si fanm chenèt lan ta bon pou chanèl la, ekri m li nan kòmantè a. Men mwen poko ap chanje l. Si nou vle m ap chanje l, ekri mwen di m pou m chanje l, pou m mete fanm chenèt la. Epi fò mwen gentan gen fòs moun YouTube mande m pou m genyen. Fò mwen gentan gen 1000 moun. Pataje videyo yo bay fanmi w ak zanmi w. Ok, videyo jodi a, se yon, ok, tout nou se zanmi m, fanmi m. Se yon fanmi m, yon zanmi m ki ekri m, ki di m konsa, li gen yon pwoblèm avèk mennaj li. Paske li mennaj li cho, mennaj li bezwen fè bagay chak jou avè l. Avan tou, videyo mwen pral fè a, si w gen yon timoun kote w la, mete kas nan zòrèy ou. Si w pa gen kas, fè li deplase. Paske videyo sa pa pou timoun tande. Ok, videyo sa pa pou timoun tande. Pou mwen fè videyo sa, wè sa mwen fè? M ap bwè chanpany. Konnen m pa renmen byè, men mwen renmen bwè ti chanpany mwen. Sa k fè m pa renmen byè, boutèy byè twò kout. Oh, boutèy byè twò kout, boutèy chanpany yo long. Sa k fè m, men mwen renmen bwè ti byè. Ok, n ap bwè ti byè nou ansanm. Mwen renmen bwè, mwen di byè, m pa bwè byè, boutèy byè yo twò kout, wè boutèy chanpany yo long. Sa fè chanpany mwen m pa renmen byè. M pa renmen byè vre, chanpany mwen renmen. Ok. Kounye a mwen pral li, se yon mesaj yo voye pou mwen. Zanmi an di m konsa, kòm mennaj li vrèman cho. Li voye mesaj la pou mwen, li di m konsa pou m fè yon videyo a sa, pou m di l kisa pou l fè. Kounye a m di konsa, mwen ap fè videyo a. Li di m konsa videyo a ap itil tout moun. Ban mwen li mesaj lan pou nou. Bonswa Molène, kòman ou ye? Mwen ap swiv ou lontan sou Facebook, men kounye a mwen gen yon sou YouTube. Ou fè videyo yo, mwen toujou gade yo. Mwen gen yon pwoblèm, mwen ta renmen ou fè yon videyo pou mwen ak sa. Si yon moun ta gen menm pwoblèm nan avè m, yo tout a gade videyo a. Mwen gen mennaj mwen, li cho, li toujou bezwen fè bagay avè m chak jou, men mwen menm mwen pa ka fè bagay chak jou. Si ou gen mennaj ou, li bezwen fè bagay avè w chak jou, se di Bondye mèsi, mari oubyen mennaj ou. Se di Bondye mèsi wi. Lè w fè bagay la, li bon pou ou wi. Li bon pou kò w lè w fè bagay la. Men pou fè bagay chak jou, men fò w pran swen kò w, fò w manje, men fò w fè bagay la. Ou gen yon gason ki gen yon bannann, ou pa ouvè kò w pou pran bannann ou, pou pran berejèn ou, se pran berejèn tout tan w ka pran berejèn. Ou konn kilè w ap mouri? Se pran berejèn tout tan ou kapab, paske ou pa konnen kilè w ap mouri. Yon moun, ou gen mennaj ou, li cho, se di Bondye mèsi wi. Gen moun se nan souke wi yo ye. Yo gen yon bannann. Ban m bwè, ban m bwè ti diven. Lè w gen yon nèg, Ou pa nan souke. Li bon. Ou gen mòn nan li cho. Li bon. Li bon pou sa. Ou pa, ou gon bon berejèn nan men w. W ap travay li. Se met nan kò w wi, pran afè w wi. Pran. Humm? Ou pa sipoze nan, oh, ou se, depi menm jou ou te pèdi a. Depi menm jou ou te pèdi a, ou te gentan konnen ke depi ou te pèdi, tout bagay ka fèt. Epi cho a se nan cho frèt se nan tèt ou li ye. Hein? Cho frèt se nan tèt ou li ye. Ou sipoze bay, bay mari w, bay mennaj ou plezi. Lè w ap fè bagay avèk mennaj ou pa nan timid non. Se ranje kò w pou fè bagay wi. Pou pran gigit wi, met gigit nan vi. Bon men sa m ta renmen fè pou mari m, men sa m ta renmen fè pou mennaj mwen. Se lè l vini pou konn kijan pou pran l. Humm! Ou pa sipoze nan, oh mesye, men sa m ap fè, men sa m p ap fè. Non. Ou pa sipoze konn kijan w ta fè l, kijan w pa ta fè l. Se jan l vini pou pran l. Ban m di w, si w gen yon nèg, ou wè l toujou bezwen fè bagay avè w, se paske li renmen w, li renmen w nan jan w ye a, nan stil ou ye, espesyalman si w marye avè l, ou wè l toujou bezwen fè bagay avè w, se li renmen w jan w ye a, li renmen nan stil ou ye a. Ou toujou enterese l. Se pa neglije bay moun nan fè l jan l vle a, jan l ap chifonnen w nan, jan l ap fè l nan toujou ba l afè l jan l vle a. Se paske li toujou vle w. Paske gen anpil moun k ap plenyen depi yo nan kay, yo nan kay a fi an, yo pa sou sa, yo pa sesi, yo pa sela. Men depi w wè l, ou gentan nan kay avè l, li bezwen afè l, se ba li l jan l vle a, kote l vle nan kay la. Kote l vle nan kay la, jan l vle a, jan l renmen l nan, se ba li l konsa. Ou tande? Pa fè timid, o sesi, o fò l, non, afè l se pa l, ba li l lè l vle, jan l vle. Se lè ti mari la. Si ti mari la, mwen konnen gen moun, ti mari fè 3 jou, ti mari fè 4 jou, selon moun nan. Si ti mari la, ok, ou gen dwa pa ba li l. Men gen moun ki renmen avèk tout ti mari, ba li l. Men yon sèl bagay, lè ti mari fini, apre 3 jou, ranje kò kòm fanm ayisyèn, paske tout fanm ayisyèn yo, depi wè ti mari fini, yo gon bagay pou yo fè. Fè li, pito ba li l avè ti mari, ou pa ba li l fè ti mari fèk ale. Gen moun, lè ti mari fèk ale, y ap bay, pa ba li l konsa. Se lè sa, pou sa si ti mari la, ou ka ba li l, yon sèl bagay si w ap ba li l, pa kite lè l fin wè l, pou l wè kras yo, paske gen gason ki pa renmen wè kras ti mari. Konprann sa m di w la? Gen moun k ap gen orè pou yo fè bagay. Bagay sa e travay, an koze. M pa janm sezi konsa non. Ou gen orè pou manje? Menm si ou manje, ou manje de twa fwa pa jou. Espesyalman lè w marye, ou sipoze bay mari w plezi, bay madanm ou plezi. Gen anpil ti krazèt fwaye deyò a. Y ap chèche konnen kisa ou pa fè pou yo fè l pou mari w oubyen pou madanm ou. Mesye dam, bay madanm, bay mari plezi. Bagay la se konsa Bondye mete l. Anpil moun ki gen 40, 40, 40 pou ale, yo tout nèt fè sik, fè tansyon. Epi, pi fa, tout se fi yo, paske fi yo toujou pa nan fè bagay, yo toujou ap pwopòz ke yo frèt. Ou yo pa nan fè bagay, yo pa sesi, yo pa sela, yo pa lòbèy. Non, ou si Gen anpil moun lè y ap met pip nan tabak yo, yo p ap fè l lajounen. Si se nan nwit, fò limyè etèn. Paske yo timid pou yo. Men pou sa Bondye mete bagay lan. Bondye ki mete l lan li menm. Li pa egare non. Mwen ap di nou pou nou fè bagay. Fè bagay bon anpil pou sante w. Lè ou gen mari w ki renmen sa, se yon benediksyon li ye wi. Se yon benediksyon li ye vre wi. Gen moun ki gen mari yo podyab se, oh, mezanmi, ou gen mari w podyab. Se di Bondye mèsi chak jou wi, ou leve. Ban m fè nou tande yon ti kal nan mizik ou di a. Ou di Roodboy la. Gen yon bann ti krazèt fwaye deyò a. Fò nou bay mari nou plezi, bay madanm nou plezi. Pa nan di ke ou frèt. Ou gen dwa sot travay ou fatige, ale fè, swa fè lakay la ou fè l epi ou fè yon dòmi apre sa ou leve. Epi ou leve ou bay ou pran bannann. Si a konprann sa si moun poko pèdi, menm jan avè m. Wè. Menm anndan legliz w ap jwenn tantasyon, pi men sa k pi mal la. Gen, wè, gen anpil moun deyò a se krazèt fwaye yo ye, y ap kraze fwaye yo. Pa janm, ya, moun nan konn ap eseye pou l pa twonpe w. Lòt fi a fè l twonpe w paske ou pa ba l plezi. Fò bay plezi nan kay la. Ok. Mwen ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki tap gade videyo sa. Men mesye dam bwat mesaj mwen ouvri pou nou. Depi nou gen yon mesaj, yon mesaj ban mwen m ap fè l pase pou nou. Tankou zanmi sa li di m konsa l ap swiv mwen lontan. Ekri m poze m kesyon m ap reponn. Li ekri m vre li di m sa. Mwen m ta swete nou tout k ap kenbe la depi nou gen yon kesyon pou mwen. Si kesyon an dwòl nou pa ka ekri m anba videyo an. Gen Facebook, make Molène Adolphe, n ap jwenn mwen pou nou poze m kesyon. Tout bwat mesaj mwen ouvri pou nou. Ok? Mwen ap di yon gran mèsi avè w ki t ap gade videyo sa. Voye l bay yon zanmi w, yon fanmi w. Mèsi anpil. Bye.